byenvini sou chanèl La Mise O an kreyòl la. Nan ti videyo sa jodi a m ap montre nou kijan mwen fè poul barbecue or barbecue chicken. Pou nou kòmanse n ap bezwen poul la, mwen gen yon videyo kote mwen montre nou kijan mwen netwaye poul la anvan nou fè barbecue a. N ap bezwen 2 ti kiyè epis, n ap bezwen poud lay, n ap bezwen poud zonyon, n ap bezwen sa ki rele paprika, poud paprika. N ap bezwen sòs barbecue a. Si nou vle, mwen ka montre nou kijan nou fè sòs barbecue a lakay nou san nou pa bezwen achte bidon an. N ap bezwen on ti dlo zoranj si. N ap bezwen pwav avèk sèl. Ok? Ann kòmanse ti videyo sa. Ok, pou m kòmanse, m ap pran on ti ji sitwon. E pa sitwon non, zoranj si. Ok. Mwen vide sou li. N ap mete on ti poud lay la. Mete ase pou tout poul la ka jwenn. Lè nou kòmanse e vire tout bagay ansanm. M ap mete poud e zonyon an, paprika. Ok. Kounye a m ap mete sèl. Mete yon bon ti valè sèl. Paske epis la pa kòmsi gen sèl. M ap mete yon ti pwav. Kounye a epis la, ok. Kounye a li lè pou nou kòmanse itilize men nou pou nou ka sizonnen bagay yo byen. Mwen renmen pran poul la nan fant yo, mwen pase epis la, ok. Pase epis la nan tout bò yo. Si nou poko, silvouplè, al swiv mwen sou Instagram, Facebook, Twitter, tout kote nèt n ap jwenn mwen. Mwen nan tout kwen. Ok. Lè m ap fè barbecue, malgre mwen fè l sou recho kòmsi yo pral griye l la, mwen toujou renmen kòmanse kwit li anba fou a. Paske si w fè yon poul ki pa kwit ou manje, l ap fè w malad, ok? Pou poul la ka byen kwit, mwen renmen kòmanse kwit li anba fou. Ok. Kounye a, m ap mete sa nan frijidè a pou 24 èdtan. Si nou pa gen 24 èdtan, nou ka kite l pou 3 zèdtan pou epis la ka byen antre nan vyann nan. Ok. Kounye a, apre, demen si Dye vle, m ap montre nou sa pou nou fè. Ok? Ok, kounye a w ap pran yon asyèt fayans oswa sa aliminyòm yo, sa nou itilize a ki ka ale anba fou a. N ap ouvè fou a sou 375. Kounye a n ap mete vyann nou te marine a. N ap mete, nou pral kwit li pou 45 minit oswa 50 minit anvan nou mete l pou nou al fè barbecue a, ok. Mwen renmen fè l konsa paske sa ap garanti m vyann mwen ap kwit anvan mwen mete sòs barbecue a sou li. So, jan m di nou an, konsa, mwen pral mete, si nou gen ti piman dous, nou ka rache ti piman dous mete sou li, men mwen menm, mwen pa gen piman dous pou moman sa, se sa k fè m kite l konsa. So, m pral mete l anba fou a san kouvri pou 45 oswa 50 minit. Ok, m retire vyann nan anba fou a, nou wè jan vyann nan gentan parèt san l poko boukannen. Sa ap fè li pa boule anvan l kwit paske li deja prèske fin kwit. Kounye a nou annik pral mete l pou l ka boukannen. Ok, kounye a m ap mete l nan recho boukannen an. M gentan ouvè recho a. Ok. Mwen mete bò ki gen po a e anlè. An apre lè m vire l, m ap fè bò ki gen po a, mete l fas anba. Kounye a m ap kouvri l, men m ap tcheke l chak 5, 10 minit. Nou wè, Kounye a m ap vire l nan lòt bò a. M ap kite l kwit nan lòt bò sa, an apre m pral vire l ankò anvan nou mete sòs babikyou a. Kounye a w ap pran sòs babikyou a, mwen gen yon bwòs kizin, kounye a m ap pran l, m ap bwose sou vyann nan. M ap bwose premye bò sa, m ap kite l kwit pou 5, 6 minit, an apre m ap vire l pou m ka bwose sòs babikyou a sou lòt bò a. Ok, kounye a m ap vire l nan lòt bò a pou m ka mete sòs babikyou a nan lòt bò a tou, pou l ka boukannen avè l. Jan m di nou an, lè nou kwit vyann nan anba fou a anvan nou mete l, l ap gentan kwit anvan li boule. Ok. Si nou poko, silvouplè, abone avèk chanèl la, pataje videyo yo a tout zanmi nou, a tout fanmi nou. Kite yon kòmantè anba pou mwen, di m si nou renmen vyann boukannen. Di si nou konn abitye fè babikyou anpil lakay nou. Apre sa, m ap kite sa kwit pou yon lòt 5 minit. Epi tou sa se fen videyo a. Mèsi anpil anpil paske nou gade videyo a. Jan m di nou, pa bliye kite yon kòmantè anba pou mwen, ba videyo a yon pous up si nou renmen videyo a. Apre sa, mèsi anpil anpil jan m di nou an. E n a wè nan yon lòt videyo. Mwen renmen nou paske nou gade videyo yo. Bye bye.